ke nou moutre gen moun nan peyi sa toujou. Nòmalman, Guy Philippe se yon senatè eli, se moun lakay mwen, se patizan m. Se pa san rezon m kite aktivite m pou ke m la. Se pa yon kesyon de Guy Philippe. Yeah. Se yon kesyon de peyi, egzakteman. Se yon kesyon de Guy Philippe, se yon kesyon de Ayiti an antyè. Se Ayiti an jeneral n ap defann kounye a la. Li lè, li tan pou nou gen sa k rele, sa k rele dwa imen k ap pale de peyi, n ap pale de peyi sa. Nòmalman, li lè pou nou konsyan de eta nou, nan yon sitiyasyon ki vrèman dezastre. Gade nan sitiyasyon nou twouve nou nan peyi Dayiti jodi a la. Nou, moun yo pa gen, dènyèman m fon kout pye rive Ayiti. Manman Jeremi pa gen manje, pa gen anyen, pa gen anyen nan peyi a. E ke nou bezwen moun pou ki defann Grandans, nou bezwen moun pou ki defann Ayiti an jeneral. On lidè kwè. On lidè karismatik tankou Guy Philippe. Se pa san rezon, se pou san rezon nèg yo pran Guy Philippe, yo, pou Gonayiv, tout moun kanpe, yo pou ke nou mande. Nou pou mande revolisyon kòmanse dè mentnan pou ke nou bezwen liberasyon Guy Philippe. Nou pa bezwen lidè k ap fè arete eli. Moun ki elekte pa lepèp. Nou bezwen lidè pou ki reprezante pèp. Ki reprezante pèp la konvenableman. Nou bezwen lidè ki reprezante pèp ayisyen. Se pa moun ki respekte dwa ayisyen. Guy Philippe reprezante nan peyi a. Guy Philippe reprezante yon pakèt bagay nan peyi Dayiti. Chak sa k chanje yo ranpe, y ap mande, nou bouke, y ap mande. Ta sanble gen yon derapaj. Nou wè polis, m pa konnen se genlè kèk sipòtè. Sanble te gen yon ti derapaj ant sipòtè Guy Philippe avèk moun ki pa sipòte Guy Philippe ki te vini avèk, alò si nou gen chans, si yo toujou genyen, n ap fè w viv li. Li sanble ke li gentan ale. Si w nèg pa apresye Guy Philippe, ou pa oblije vin la dirèkteman. Se ki medya ki la? Tripotay Lakay. Tripotay Lakay. Kanada, ok, ok, ok. E. Kisa ki pase la? Ebyen, n ap swiv, nou vin pote sipò nou avèk, nou kapab di, Guy Philippe e osi Ayiti. Paske sa k fèt la dirèkteman, se yon bagay nou kapab di, non sèlman ki depase Guy Philippe, e se yon mouvman ayisyen k fèt la, e se yon derespektan, m kapab di, pou pèp ayisyen. Sa k fèt la, se yon gwo derespektan li ye dirèkteman. Nou vin pote kolaborasyon nou, se pou Guy Philippe lage. Paske nòmalman, m kapab di leta, Ayiti pa gen leta, e nou rete kwè yon nèg tankou Guy Philippe te ka fè yon bon leta an Ayiti dirèkteman. Misye ka ranje leta, e se aprè deklarasyon Guy Philippe la ki fè ke nòmalman yo arete misye. Nèg yo pa t vrèman bezwen Guy Philippe, Guy Philippe pa t gen anyen avèk ameriken. Se yon konspirasi sa k fèt la ye. Nou denonse l e nou mande byento fòk Guy Philippe lage. Se sa. Sa k gen la frè m? Sa se Tripotay ou nan kay la wi. Nan kay la, nan kay la. Entèvyou pa m nan, pawòl sa m bezwen di a. Paske sa m bezwen di a m ap di l, mwen pèp ayisyen pa janm di l, fanmi Guy Philippe yo pa di l. Yon bagay ki klè, ou konn sa k pi klè la, mwen m voye 2 videyo nan YouTube e nan Facebook. M kwè tout moun, menm Michel Bennett, li pibliye l. Guy Philippe, li pa fè kansè, li pa fè sida. Lè Guy Philippe fin lage, mwen menm mwen pral di paran Guy Philippe pou yo swiv Guy Philippe pandan 5 an. Èske nou konprann? E Guy Philippe pral pran swen, m ap ankouraje yo. Voye Guy Philippe al pran swen Larisi. Menm kote. Dayè, m te di yo sa deja. Moun pou Ameriken al pran an, li pa ka al pran l. Mwen m te di sa, mwen menm m pa pè, mwen menm tou prè yo mèt vin chèche m, voye m al lakay mwen. I don't give, bon, m pa pral di betiz devan yo. Paske mwen menm, Ameriken pran bòt li a, li mete l sou drapo ayisyen nan. Li mete l sou figi nou. Ou konprann? Men Edouard Snowden, li la Larisi, Ameriken pa ka al chèche l la. Poukisa e Guy l al pran an Ayiti? Mwen m di sa m te di l deja, e m pa kè m ap di l nenpòt kote. Men Assange, la Suède, se 2 nèg sa yo k ap devwale tout grenn vant anndan Ameriken. Men la, men l al pran l. Èske w konprann? M pa konn Guy ni an pent ni an penti. Mwen m al gade Guy, se kòmsi yo te ka antre yo pran fanmi m. Yo te ka antre yo pran frè m. Men aktyèlman la, si pèp Grandans, fanmi Guy, M p ap di yo la non, paske m te di l nan videyo ke m te voye a, m pral di yo kijan pou yo manifeste pou Guy pou yo voye l vin tounen. Men on sèl bagay, pa fè vyolans. Paske nou ka kraze machin pwòp on frè nou. Paske lè on moun travay la, li voye on machin pou on moun, se on pakèt sakrifis li ye. Teknik pou yo voye Guy ba nou an, li trè senp. M te di nou sa nan videyo m nan nan Facebook wi. Depi nou imajine, n ap konn kisa pou n fè pou yo voye Guy. Hillary Clinton t al ann Ayiti, li 30, gon fi ki pran 30 timoun. Hillary desann, l al pran fi a nan prizon. Poukisa gouvènman ayisyen pa ka vini vin arete fi sa a, mennen l lajistis ann Ayiti? Kisa Guy fè? Sa yo fè chak lè yon grenn moun bon, yo pran l yo fout li nan prizon. Yo fout li yon piki, epi yo fout li yon maladi. Yo voye l al mouri. Men m ap di nou sa, e mesaj sa m p ap voye l pou fanmi Guy. M ap voye mesaj sa pou ameriken. Mwen m pa kè m di sa. Tout moun konnen nan videyo pa m nan, m p ap pa anyen kache. Yo mèt pran m, yo mèt voye m al lakay mwen jodi a la. Gon revolisyon ki pral fèt. Gon lòt 1804 ki pral fèt. Se Carlos Saint-Eloux ki di l. Sa pou n fè pou yo voye Guy ba nou an li trè senp. Pou m pale avèk yon fanmi Guy, nou pral wè y ap release Guy rapid. M p ap di l nan televizyon. But, gon ti bagay ki trè senp wi. M pa menm bezwen fè tout bagay sa a non. Yo vin pran Guy, fay kite Guy nan men yo, epi n ap wè y ap voye Guy ba nou rapid. Lè yo voye Guy tounen, n ap voye Guy al nan medsen Lawisi, menm kote avèk Edward Snowden ye a. Paske Guy pa fè sida, Guy pa menm jan avèk Bob Marley, li pa menm jan avèk Chavez, Guy pa gen kansè. Li pa t gen trè kansè nan. N ap swiv Guy pandan 5 an. Epi pandan 5 an sa tou, menm si wè nou pa leve, sa Franklin Delano Roosevelt te di a, pa kite pèp sa mete tèt ansanm. Bon, yo ba nou bèl okazyon pou nou met tèt ansanm. E m panse Guy kote li a la, omwen l a pran leson. Ou konprann? Donk se sa sèlman ke m ap di nou jodi a la. M a di nou sa aprè. M a gentan di nou kisa pou n fè pou yo voye Guy ba nou. Wi, ok, mèsi bokou. Fè li, fè li prese. Jan w wè a la, jan w wè a. Nan 2017, those things must be stopped. Guy Philippe, that's why. We got stop Guy Philippe. Nou scared. We got stop Guy. E se konsa graswè la ye la. Jounalis! Jounalis! Jounalis la! M pa bezwen konnen, m gen dwa pa filme sa, zanmi m. Pa reponn, m pa vle. Depi an 1994. Ou te janm reponn m te serye? Ou te janm reponn m te serye? Pou nèg tankou Guy Philippe te ka fè yon bon leta an Ayiti dirèkteman. Misye ka ranje leta. E se aprè deklarasyon Guy Philippe la ki fè ke nòmalman yo arete misye. Nèg yo pat vrèman bezwen Guy Philippe. Guy Philippe pat gen anyen avèk ameriken. Se konspirasyon sa k fèt la ye. Nou denonse l e nou mande byento fòk Guy Philippe lage. Se sa. Sa k gen la frè m? Anfòm? Sa se Ti botay ou nan kay la wi. Nou nan kay la, nou nan kay la. Entèvyou pa m nan, pawòl sa m bezwen di a. Paske sa m bezwen di a m ap di l, m wè pèp ayisyen pa janm di l, fanmi Guy Philippe yo pa di l. Gon bagay ki klè. Ou konn sa k pi klè la, mwen m voye 2 videyo nan YouTube e nan Facebook. M kwè tout moun, menm Michel Bennett, li pibliye l. Guy Philippe, li pa fè kansè, li pa fè sida. Lè Guy Philippe fin lage, mwen menm mwen pral di paran Guy Philippe pou yo swiv Guy Philippe pandan 5 an. Èske nou konprann? E Guy Philippe pral pran swen, m ap ankouraje yo. Voye Guy Philippe al pran swen Larisi, Menm kote. Dayè, m te di yo sa deja. Moun pou Ameriken al. Sanble te gen yon ti derapaj antan sipòtè Guy Philippe avèk moun ki pa sipòte Guy Philippe ki te vini avèk, alò si nou gen chans, si yo toujou gen, n ap fè w viv li. Li sanble ke li gentan ale. Si w nèg pa apresye Guy Philippe, ou pa oblije vin la dirèkteman. Se ki medya ki la? Tripotay Lakay. Tripotay Lakay. Kanada, ok, ok, ok. E. Kisa ki pase la? Ebyen, n ap swiv, nou vin pote sipò nou avèk, nou kapab di, Guy Philippe e osi Ayiti. Paske sa k fèt la dirèkteman, se yon bagay nou kapab di, non sèlman ki depase Guy Philippe, e se yon mouvman ayisyen k fèt la, e se yon derespektan, m kapab di, pou pèp ayisyen. Sa k fèt la, se yon gwo derespektan li ye dirèkteman, pou vin pote kolaborasyon nou, se pou Guy Philippe lage. Paske nòmalman, m kapab di leta, Ayiti pa gen leta, e nou rete kwè. Pran. Li pa ka al pran l. Mwen m te di sa mwen menm m pa pè mwen menm m tou prè yo mèt vin chèche m voye m al lakay mwen. I don't give bon m pa pral di betiz nan bagay sa. Paske mwen menm, Ameriken pran bòt li a li mete l sou drapo ayisyen nan. Li mete l sou figi nou. Ou konprann? Men Edouard Snowden. Li la Lawousi. Ameriken pa ka al chèche l la. Poukisa e Guy l al pran an Ayiti? Mwen m di sa m te di l deja e m pa kè m ap di l nenpòt kote. Men Assange, la Suède, se 2 nèg sa yo k ap devwale tout grenn vant anndan ameriken. Men l la, men l al pran l. Èske w konprann? M pa konn Guy ni an pent ni an penti. Mwen m al gade Guy, se kòmsi yo te ka antre yo pran fanmi m. Yo te ka antre yo pran frè m. Men aktyèlman la, si pèp Grandans, fanmi Guy, m pap di yo l la non, paske m te di l nan videyo ke m te voye a, m pral di yo kijan pou yo manifeste pou Guy pou yo voye l pou nou tounen. Men on sèl bagay pa fè vyolans, paske nou ka kraze machin pwòp on frè nou. Paske lè on moun travay la, li voye on machin pou on moun, se on pakèt sakrifis li ye. Teknik pou yo voye Guy ba nou an, li trè senp. M te di nou sa nan videyo m nan nan Facebook wi. Depi nou imajine, n ap konn kisa pou n fè pou yo voye Guy. Ke nou moutre gen moun nan peyi sa toujou. Nòmalman, Guy Philippe son senatè eli, se moun lakay mwen, se patizan m. Se pa san rezon m kite aktivite m pou ke m la. Se pa yon kesyon de Guy Philippe. Yeah. Se yon kesyon de peyi, egzakteman. Se yon kesyon de Guy Philippe, se yon kesyon de Ayiti an antyè. Se Ayiti an jeneral n ap defann kounye a la. Li lè, li tan pou nou gen sa k rele, sa k rele dwa imen k ap pale de peyi, n ap pale de peyi sa a. Nòmalman li lè pou nou konsyan de eta nou, nan yon sitiyasyon ki vrèman dezastre. Gade nan sitiyasyon nou twouve nou nan peyi Dayiti jodi a la. Nou, moun yo pa gen, dènyèman m fon kout pye rive Ayiti. M al Jeremi, pa gen manje, pa gen anyen, pa gen anyen nan peyi a. E ke nou bezwen moun pou ki defann Grandans, nou bezwen moun pou ki defann Ayiti an jeneral. On lidè kwè. On lidè karismatik tankou Guy Philippe. Se pa san rezon. Se pou san rezon nèg yo pran Guy Philippe, yo, pou Gonayiv, tout moun kanpe, yo pou ke nou mande, nou pou mande revolisyon kòmanse dè mentnan, pou ke nou bezwen liberasyon Guy Philippe. Nou pa bezwen lidè k ap fè arete li. Moun ki elekte pa le pèp. Nou bezwen lidè pou ki reprezante pèp. Nou bezwen lidè pou reprezante pèp ayisyen. Se pa moun ki respekte dwa ayisyen. Guy Philippe reprezante nan peyi a. Guy Philippe reprezante yon pakèt bagay nan peyi Chak sa k chanje, yo ranpe, y ap mande, nou bouke, y ap mande. La sanble gen yon derapaj. Nou wè polis, m pa konnen se genlè kèk sipòtè. Hillary Clinton t al an Ayiti li 30 gon fi ki pran 30 timoun Hillary desann l al pran fi a nan prizon. Poukisa gouvènman ayisyen pa ka vini vin arete fi sa a mennen l lajistis an Ayiti? Kisa Guy fè? Sa yo fè chak lè yon grenn moun bon yo pran l yo fout li nan prizon. Yo fout li yon piki epi yo fout li yon maladi yo voye l al mouri. Men m ap di nou sa e mesaj sa m p ap voye l pou fanmi Guy. M ap voye mesaj sa pou ameriken. Mwen m pa kè m di sa tout moun konnen nan videyo pa m nan m pa pa anyen kache. Yo mèt pran m, yo mèt voye m al lakay mwen jodi a la. Gon revolisyon ki pral fèt. Gon lòt 1804 ki pral fèt. Se Carlo Saint-Eloux ki di l. Sa pou n fè pou yo voye Guy ba nou an li trè senp. Kou m pale avèk yon fanmi Guy, nou pral wè y ap release Guy rapid. M p ap di l nan televizyon. But, gon ti bagay ki trè senp wi. Nou pa menm bezwen fè tout bagay sa non. Yo vin pran Guy, fay kite Guy nan men yo, epi n ap wè y ap voye Guy ba nou rapid. Lè yo voye Guy tounen, n ap voye Guy al nan medsen Lawisi, menm kote avèk Edouard Sodney ye a. Paske Guy pa fè sida, Guy pa menm jan avèk Bob Marley, li pa menm jan avèk Chavez, Guy pa gen kansè. Li pa t genyen trè kansè non. N ap swiv Guy pandan 5.